Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Yon Bondye ki pa tankou tout lòt bondye yo. Pou gras ak favè ke Bondye akòde m, ki toujou pataje bèl ide avèk mwen. E mwen twouve gras e favè, mwen gen yon konvèsasyon pwòch avèk Dye. Sa fè m kontan, m rejwi jodi a pou m pataje kèlke pa, kèk pawòl ke Dye enspire m nan lavi pa m. Se yon samdi 21 desanm 2019 a 11 è 9 kote ke Dye t ap pale avèk mwen selon Sòm 121, le vèsè premye. Byenke tout moun pa presiz si se David ki ekri sòm nan, men li tipikman sanble avèk David paske David se yon moun ki te pase anpil tray, anpil difikilte nan lavi li. Nan premyè pwen an, epi lè m rive lòt bò nan peyi Chili, lè m desann avyon, taksi vin chèche nou, lè m sòti deyò, mwen gade peyi a, mwen sezi. Mwen wè tout ti zèb ki nan peyi a boule tankou se yon pwazon yo lage sou yo pou tiye. Yon pakèt ti kay kraze, bagay mwen potko janm wè. Yon pakèt moun ki kokobe sou chèz a woulèt. Mwen vrèman santi m dezole paske mwen konnen lòt bò se yon lòt lavi. Lè m gade vin gen plis pwoblèm, plis soufrans, plis difikilte, plis tèt chaje nan lavi a. E yon peyi lapli pa tonbe osi fasil. Epi sa te fè m santi mwen vrèman dezole. Pafwa, gen yon kote yon moun tonbe, si se pa Bondye ki mete w deyò, ou p ap ka sòti. David te ekri Sòm 121, se paske se li menm ak Bondye ki konnen ki sa l t ap travèse. Gen kote yon moun tonbe, ou gade anwo, ou gade anba, ou gade agoch, ou gade adwat, ou gade devan, ou gade dèyè, ou pa wè ki kote ou pral sòti. Men m vin konseye w yon sèl men ki ka mete w deyò kote w ye a se sèlman men Bondye ki ka mete w deyò. Gen kote w tonbe, pa gen espwa pou w kapab sòti, pa gen espwa agrandi. Men Bondye se yon gwo Bondye, li ka fè pyebwa grandi nan dezè, li ka fè yon pyebwa grandi an mitan yon sab dlo, paske li pa gen sa l pa fè. Men nou kapab di w gen kote w tonbe, lajan p ap ka mete w deyò. Gen kote w tonbe, ou te mèt konn pale anglè, pale fransè, ou te mèt konn tout lang, li p ap ka mete w deyò. Gen kote w tonbe, lajan ou p ap ka mete w deyò, frè m. Tout sa w konnen nèt p ap ka mete w deyò. Ou te mèt enjenyè, enjenyè a pa ka mete w deyò. Ou te mèt yon doktè, doktè a pa ka mete w deyò. Ou te mèt gen papye pou vwayaje nan tout peyi, li p ap ka mete w deyò. Ou te mèt avoka, avoka w la p ap ka mete w deyò. Ou te mèt enjenyè nasyonal, entènasyonal, li p ap ka mete w deyò. Ou te mèt etidyan syans nasyonal, entènasyonal, li p ap ka mete w deyò. Gen kote w tonbe, manman w p ap ka mete w deyò. Papa w p ap ka mete w deyò. Zanmi w p ap ka mete w deyò. Frè w p ap ka mete w deyò. Sè w p ap ka mete w deyò. Se sèlman Letènèl ki ka mete w deyò. Rezon sa a, nou anseye chak moun nan lavi, kèlkeswa tray, doulè, difikilte w ap pase, se sèl Bondye ki ka mete w deyò. Ozetazini p ap ka mete w deyò, Kanada p ap ka mete w deyò nan sa w ye a. Nan kèlkeswa nasyon kote w tonbe a, si w pa kwè nan Bondye, ou pa gen santiman nan Bondye, li p ap ka mete w deyò. Ebyen, se la nou te vle rive ak ou, frè m, zanmi m. Pa konte sou konesans ke w genyen. Gen kote w rive kèlkeswa konesans ou posede a li p ap ka mete w deyò. Se sèlman Bondye, sèlman Jezi k ap ka mete w deyò. Se sèl li k ap ka fè sa pou ou. Pli wo, soufri plis. Se rezon sa a lè yon moun ou gen anpil konesans, pafwa konesans lan bon, e pafwa konesans lan tou se yon danje pou lavi w. Chèche Dye pou w pa regrèt nan nenpòt sa w ye Bondye ka mete w deyò. Bondye beni w, frè m, sè m, zanmi m, ret ak gras Bondye.